Yo, man, baz la frèt wi, man. Menm yon ti kleren nou pa gen nan baz la non, man. Baz la tèlman pa la, mesye, m grangou, man. Fò n ta kraze yon babèkyou, mesye. Oh, monchè, sa li jodi samdi, man, nou pa gen pwogram, man. Pandan n ap pale a la, mesye, ann kite lapriyè, ann pran kantik. Sa k genyen, man? Kilè sa, mesye, m kraze yon dènye grenn fanm, mesye, bagay nòmal nèt. Oh, ou pa di anyen la, baz pa m nan, baz, men gwosè bouda manzè, madanm mwen, baz, men gwosè bouda. Mesye, nou poko janm. Oh, gade yon teyat. Mesye, mesye. Mesye, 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 nou poko janm di anyen. Wè, mouda l tèlman gwo, lè l voye foto a ban m, menm mwen m pa kwè mouda l tèlman gwo. Oh! Premye fwa m montre madanm mwen. Madanm mwen. M p ap ba n manti, mesye. Wè tout sa n di la? Tou le twa pa n yo, li egal a sèlman pa m lan. Mesye, n ap chanje non baz la. N ap chanje non baz la. N ap rele baz la baz gwo bouda. Mesye, mesye, pandan n ap pale a, mesye, men de fanm m ap pale nou an, mesye. Bagay nòmal nèt. Ki fanm? Men ni fanm ou? E de fanm sa m ap pale w la wi, man. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Men, bon bagay nèt. Sa se fanm m t ap pale w la, fanm mwen wi. Ki bagay misye ap pale la? Ki bagay fanm? Fanm gwo mouda m nan m t ap pale w la wi. Men, sa k ap pran lòt de nèg sa yo la, e pa nèg yo met men nan tèt yo? Sa w genyen menm? E fanm mwen misye pran. Ou konnen? A vle di, si m konnen madanm mwen menm. E de fi sa m t ap pale w tou a, madanm ou? Oh, men. E de fi sa m ap pale la wi, mesye. Baz pran nan Zimbabwe. Enben, mesye. Nou pran nan meli meli. Mesye, pou nou kat pran yon sèl fanm? Enben, mesye, sa va fè. E blòdè nou ye. Mesye, m te di n sa, nou chacha twòp, m te di n sa. Bon, mesye, n ap jere sa, n ap jere sa. Nou gen yon fason nou ka pran l. Nou gen yon fason n ap jere bagay la, ou konprann sa m di w? Men ann fè yon plan. Ou konprann? Yon fanm peye tout bagay pou li, mesye. Bon, men misye, ki bagay plan w ap pale m la? Ou pa fè anyen pou fanm sa, se mwen ki fè pou li. Se mwen m konnen ki fè pou li. Fanm nan, m achte telefòn, m achte machin ba li, mesye, sa nou fè pou li? Nou fè anyen pou fanm nan? Studio e mwen. Studio e mwen. Mesye, twòp pale anpil. Nou depanse twòp pou fanm sa, mesye. Kisa n ap fè avèk fanm sa, mesye? Mesye, ok, nou gon plan, nou gon plan. Mwen menm, chita pou m chita, mesye, n ap pou m pale nou plan. Plan, si nou te ka fè manzè vin nan baz lan, ou konprann sa m vle di w? Epi pou n tou avili misye. Paske mwen m p ap ka ret konsa. Monchè, on lejann ou ye. On lejann. Sa bon, sa bon. Mesye, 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 mesye. Fanm nan rele m. Alo, cheri. Cheri, kòman w ye la? Anfòm wi, beb, sa k gen la? M anfòm, papi. Telefòn nan ap koupe demen wi, chouchou. Telefòn ou ap koupe demen? Ya, telefòn nan ap koupe, ou konnen. Like, cheve a lèd la, ou konnen fò m ta fè cheve m paske m pral travay demen. A men, ou konn ki kote m ye la, cheri? Ki bò w ye, baby? Hein, ah, m fè yon poste m bò lakay lan la wi. Ah bon? Ebyen, cheri, ou konn kisa? Ou konn kisa? Ah, m ap pito m ba w bri, m ap ba w bri bak epi m ap di w sa k ap tonbe. Ou konnen papi w ap jere w. Bon, poukisa w pa tou di m vin tcheke w, cheri? Ah, cheri, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan. Enben, ok, cheri. Rele m back, wi. Yeah, yeah. Alright, baby, m ap tann ou. Ok. Mesye, mwen bagay la. Sa w fè m ye la, mesye? E pa m te konn ba bil tou. Wè pandan n ap pale a la, wè l gentan rele m pou yon bil. M panse mwen lan 3 wa, mesye. Pou sa m konnen m fè pou fanm sa la, mesye. Pa di nan sa m te ye la, m p ap konnen. E mwen menm, mesye, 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 men rele m, men rele m. Mesye. Rele m. Manmi cheri. Haa, m sonje w anpil la, cheri, kote w ye la? Se pa pase m cheri. Tèlman w manke m la, m pa ka imajine kòman m santi m. Haa, cheri, ou pa bezwen di m. M gentan imajine kòman w santi w. Pa la pa pou cheri. Sa w fè la, cheri? Haa, m poze m lakay mwen, m kouche la, baby. Oh, e vre? Wi, ou konnen. Kòm ou pa fè anyen cheri, rele m rele w la pou m di w. Mwen di ap fè yon ti shopping nan mall la jodi a, paske m ap fè klozèt mwen la, li sanble vid wi. Li mande m rad. Anben cheri, ou pa konnen tout kòb mwen se pou ou cheri, pa gen pwoblèm, ki di m kilè w bezwen epi m ap annik ba w kòb, tout bagay. Jodi a cheri. Anben cheri, pa gen pwoblèm cheri. Anben ou konnen m fè yon ti kouche la cheri, m ap prepare kòb la pou ou, pa gen pwoblèm pyès m ap ba ou l. Enben ok papi, rele m lè w kapab. Ah cheri, bye, love you. M ap tann ou cheri. Mwen m ap tann ou. Ok. Bye bye. Men bagay la. Men bagay la. Sa di se sa l ap mache fè. Mesye, bon, mesye, m pa di m tande. M pa kwè sa l ap mache fè. Li gen biznis. M pa kwè sa. Li sot rele m. Nou tout okipe yon bagay. Ki biznis li gen menm? M pa di w e mwen a misye sèlman li mande, m pa di w nou menm nou pa gen bil. Nou tou de a nou pa gen bil. E mwen avèk misye. Men m fè pou li tou frè m. Gade yon koze. Ou konnen m poko janm sezi konsa. M pa di w e mwen avè w ki gen bil. E pa gen nèg yo, oh, e mwen avè w l rele. Pa nèg yo pa gen bil. Mesye. Men li menm tou mesye. Hey baby. Papi kòman ye? Ah, anfòm wi cheri, depi maten m ak yon tèt fè mal la. Oh, sa k pase? Ah, m pa konnen, so m just pa santi m alèz. Okontrè se pou m te pral rele. Anyways, e pa pou sa m te rele. M wè yon bil vin lakay la wi, se ou pa t peye kay la semèn pase? Ah, m te peye l wi. Men m wè yon bil vin nan kay la. Oh. M pa konnen sa fè sa rive, but m te peye bil lan. M te peye kay la. Oh. Bil kay la vini, epi m poko peye kouran pou semèn nan, se 300 jan. Ou konnen cheri, tout sa m gen se pou li. E sa m konnen, ou p ap kite madanm ou nan fè nwa. Ya, m p ap kite w nan fè nwa, cheri. Paske ou bezwen tout sa pou di. Enben, kilè w ap vin kote m nan, cheri? Paske fò m ta rele mèt kay la jodi an, wi, pou m peye kay la. Oh. Enben, m ap vin kote w nan yon 10 minit konsa, cheri. Alright, baby. Paske m lakay la, m p ap fè anyen. Alright, cheri. Ok, cheri. Mwah. I love you too. Love you, baby. Alright, baby. Bye. Bon, nou pran, tande, nou pran nan moun sa. E nou twa t gen rezon. E nou twa t gen rezon. Ou pa gen bil. Bon, bon, m sezi. Ou pa gen bil. Bon, bon, abe, ou genlè bon. Nou pran nan chat. Mesye, mesye, tande. Bon, poukisa yon nèg met konfyans li nan yon fi nan moman la, mesye? Nou pa wè mond lan, mesye? Mond lan fini. Ou menm ou pa benyen pale paske ou pa gen bil. E nou twa k ka pale paske ou pa gen bil. E nou twa k gen bil. Mesye, bagay serye m oblije ri. Pou fanm sa, wi. Alo? Alo? Mesye marye wi. Kòman w ye cheri? M pa pli mal baby, kòman w ye? Mwen la manmi, sa k ap fèt? M anfòm cheri, but m vin gon bagay pou m di w. Sa l ye la, pale a mari w non. Pale a mari w non manmi, sa l ye la? Ou konnen m bliye sa depi yè wi pou m te peye machin nan. Alo? Oh, yeah cheri, m la wi. Sa w di, sa w di? Sa poko pa di anyen. Sa w di m pa tande byen, kisa w di a? Depi yè pou m te peye machin nan cheri, depi yè m te sipoze peye machin nan, m pa peye machin nan depi yè a. Oh, ebyen, kot, m nan kwen an la, nan baz m ye la, so m pa konnen èske ou ka tcheke m lòt bò a. Cheri w toujou nan baz. Ou konnen, pafwa nèg yo rele m fò m vin relax mwen. Ebyen, ki bò l ye? Voye adrès la pou mwen epi m ap pull up sou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ou gen kòb la avè w cheri? Yeah, l nan pòch mwen la, m gen avè m. Ebyen, m bezwen yon ti extra money wi, like. Ah, m pa gen pwoblèm cheri, ou konnen. 300 dola anplis. Ebyen ou konnen mari w pa gen pwoblèm, l ap jere w sa. Alright papi, m ap vini cheri. Alright manman. Alright baby. Hello. Oh, madanm, sa k gen la? Ki mirak? Ah, pitit, fò pase wè w la, mwen pa wè w depi lòt jou. Ki jan w fè antre? Bon, ou kite pòt deyò a louvri. Sa w di? M tèlman t prese, pitit. On ti lajan m pral lè la. Sa k gen la? Toujou sou aksyon. Ah, ou konn kòman bagay yo ye, pitit. Oh, ou wè m gen yon machin? Kouman sa? M gen yon machin, pitit. Bon, kote w jwenn egare sa yo? Kot fò mache? E konsa bagay la ye. E ou menm wè trete yon ti bòy ap pran plezi avè ti nèg sa pa fè yon bagay pou ou. Mwen bil telefòn mwen peye, cheve m fèt, machin mwen peye, shopping mwen fèt, everything pitit. M free. E m p ap travay. Men yon jou pou yo pa mete w nan prizon ak bagay sa. Prizon. W ap pran kou. M di w konsa. Pitit, jan w wè m ye a la. M pral dèyè lajan shopping, m pral dèyè lajan kay la, lajan machin, m pral dèyè tout lajan kote w ye a la. Bon, lè w rive, si w pa jwenn sa w ap fè? An? Pa jwenn? Ti mesye e bòs bay yo ye pitit deyò a. E sa k fè m di w y ap bay fò w pran. Ou menm ou rete a yon ti jenòm ki pou, ki e, e, ki, ki mande w fiyanse, ou menm ou panse w fin rive. Ann ale non madanm. M renmen l, m ap prale, m ap kite w papa, paske mwen m pa ka. Enben sòti m t ap tou sòti wi cheri, n ap tou sòti ansanm. Gen moun ki te ban mwen woulib, so m pral pran l deyò a. Ann ale m ap depoze w. Ann ale pou kò m. Ah ann ale cheri, fò m moute yon kar nan. Pou fanm nan, non tout nan la men non tout se nèg fanm nan, li bay chak nèg yon bil mesye. M ap tann li vini man. M regrèt man, m regrèt. Shit man, nan mond sa pa gon fanm ou pran man pou l bon bon, pou byen pase avè l man. Kot sa prale? Sa bagay sa pap janm sispann fini. Jan fè m chita la pa janm ko parèt man. Hey babe. Oh chérie, tann dat map tann ou la manman, kote w te ye? Oh ma gloire de Dieu. Kote w te ye konsa manman? M anfòm, m te konn sa m ka lwèv nan kay la. M di w bagay zanmi sa, map koupe tchyo, map koupe tchyo. E pa gason pa bezwen fè jalou, ou konnen m pa gen lòt nèg. Ou konnen m jalou. Yeah, m pa gen lòt nèg cheri, yon sèl mwen gen. Ok, manman. M anfòm. Ou konn misye? Ou konn misye? Non, zanmi m li ye. Sa w fè la? M chita. Zanmi w. Zanmi m li ye. E apre? Kòman sa e apre? Sa w fè la? M chita. Zanmi w. Gen toujou. Ou konn nèg sa? Enben se yon konplo? Sa n pral fè a baton sa yo? Sa n ap fè la? Sa misye pou ou? Zanmi! M pa ka gen zanmi gason? M pa di w pa gen zanmi gason. E pa zanmi m ou ye? Zanmi w. Kòman sa e zanmi w? Gen toujou. Sa misye ye pou ou? Hein? E pa pou bil telefòn ou te rele m? Sa w ap fè la? Ebyen, ebyen vin pran bil la non cheri. Bil kisa? De kisa w ap pale la? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? M konte di m ou lakay. Kisa w te mande m ankò a? Pou kisa w pran nou? Kòman pou kisa m pran nou? Pou sòl. Ou pran nou pou sabotay? Kòman sabotay la? De kisa n ap pale la? Tout se nonm ou. Kòman nonm mwen an? Ou pran yon bil, yon bil, yon bil, yon bil. Kòman ou fout tounen tchon? Lòt bagay li pa t konnen. Kon sa bèl la mesye. Lè li nan telefòn la nou t ap tande. Ah bon! Kounye a m konprann. Se t on sèdòp li te ye? Ebyen m byen kontan pou nou tou. Sèdòp ou pral konnen. Pou sa k pral pase w la, sa pa menm sèdòp la menm. Kisa w panse t pral pase m? Ay 8 up li. Kisa w panse t pral pase m? Pa gen anyen t ka pase m. Sèlman se yon bòs bay nou te ye, n ap bay piyay. M ap pran piyay, kisa nou panse l te ye? Epi ou menm, poze son w ap grate gòj ou a, ou menm ankò ou wè k ap vin pale wi, telefòn nan te sou spikè lè m t ap pale a. So what? Ou gade, gade m byen pou wè. Gade m de la tèt o pye. W ap vomi tout kòb sa yo ban m. Nou yon fanm tankou m te ka fè fanm prefere nou? M gen nèg mwen cheri. Epi nou mèt tann mwen, nan semèn nan la, m ap pote kat maryaj mwen ban nou tande, bann bòs bay. Mèsi pou machin nou fè m kado a. Mesi. Fanm nan vin al blaze nou anpil. Fanm nan blaze nou. M santi m wont wi menn. Ou pa wont? E pa pase. Mwen mesi. E bon, ti bil pa m nan pa twòp, twò anpil frè m. Konbyen kòb ou te konn peye? Ti telefòn nan m te konn peye 60 dola lekòl. Ah sa pa anyen monchè ou sove. E ou gen dèyè? Monchè m pap ba w manti patnè. Bil kay la wi ki te sou vant mwen. Ah ou te gon bon ti bagay. Ou 3000. Ou 3000 ameriken. M ap di w sa ti. Poko, e ou menm sa w te konn peye? Monchè, asirans machin nan m te konn peye papa. Ou te gen yon 300? Monchè 240. Nèg sa li menm depi maten l sot. Misye menm. Non non. Non non, sa w gen. Monchè kite mwen pou m tande. Ah monchè, n ap pale mwen, nou tout ap bay bil nou, bay bil pa w. Bay bil pa w, nou tout nan menm bato a. Asirans machin fèk ou t ap peye a, e pa mwen ki t achte machin nan ba li. Woy! Ou pa egare. Ou pa egare. Lè woule ou pa egare. Ou pa egare. Mesye m pa t konnen. Wè, wè poutèt aksyon sa w fè a, sa gwo pou ale. Mesye ann ale. Mesye A men mesye m te fout konnen. Sa gwo pou ale. Ou pa egare. M te la, m pa t pase. Sa gwo pou ale. M te konnen. Ou pa egare. M pa t konnen.